M salye tout fanatik Super Wa Loto pou sware a la. Ebyen nòmalman nou vin avèk 2 grenn boul pou ou ki gen pwobabilite e n ap ba w 3 maryaj ki trè trè pwisan pou sware a la ki se 30 mas 2023. Mwa a pral fini. Ebyen fòk nou degaje nou pou nou wè si n te ka fè fanatik yo jwenn yon maryaj avan mwa a fini. Jodi an 30, demen se ve 31, m panse samdi ap premye. Samdi ap premye, m panse anvan premye a antre n ta sipoze fon maryaj nan lotri a. Ebyen aswè a la n ap gade kòman sa ap ye. Pa bliye zanmi m, padon, ou sou chanèl paw la, Super Wa Loto, nèg kraze bank lan, si w poko abòne zanmi m, pa neglije fè sa, se abòne, like, pataje videyo a pou nou silvouplè zanmi m. Maten an la, n ap gade Florida ki jwe 205, 53, 28. E pou New York ki jwe 276, 61, 71. 76 sa pa mal tonbe ditou. Men nou pat gen kontwòl sou li. Men 76 sa pa mal tonbe ditou ditou. E nou gen 53 la tou ki fè dezyèm lo. Ou kapab wè yè ke nou te jwe avèk 53 kòm boul ke nou te mete pat dwe pase jou a pou l pa tonbe. Ebyen nòmalman l pat tonbe yè, ebyen l vin tonbe jodi an la. Li fè dezyèm lo malgre nou pat vin ansanm avèk li maten an. Ebyen kisa nou pral fè? Nou pral ba w 2 grenn boul pou kapab kore. Avan n fè sa, ban n ba w 2 maryaj. Avan nou fè sa, men se domaj nou wè se yè, yè swa yo bay maryaj sa. Yo pat ban nou l, m kwè 28 nan aswè nou te fè sa. Kote nou te ba w 2 maryaj ki trè trè pwisan, nou di w maryaj sa, li ta sipoze tonbe konsa, ebyen li pat tonbe pou 28, li tonbe yè ki te 29. Sa vle di nou pèdi ladan l epi lè l tonbe a nou pa fè kòb. Ebyen ann al gad sa k ap gen aswè a. Ebyen maryaj ke m pot pou nou an, men ni. Se 66 zanmi m. Pran 66 w ap marye l pa 96 ki trè pwisan epi w ap pran 96 w ap marye 96 pa 94 ki trè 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 pwisan epi 94 pa 04 40. Ebyen, men maryaj ke m pote pou nou pou sware a. Se 3 grenn maryaj ke nou remake pou sware a la zanmi m, ki trè trè pwisan. Ebyen, n ap fè menm jan ak yè, nou p ap ba w loto 3, malgre m te fin afiche pou m te bay loto 3, men m p ap ban n loto 3. M pral fè yon bagay ki kapab pote plis siksè, ki kapab plis bon pou nou pou sware a. Ann avanse zanmi m. Pa bliye si w poko abòne zanmi m, pa neglije fè sa se abòne, like, pataje videyo a pou nou sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook. Ebyen maten an la nou pase mal, nou pa bay anyen ni nan New York ni nan Florida, nou pase mal. Nou pase mal, nou pase mal. Ebyen ann tcheke. Ebyen premye grenn boul ke nou genyen an li se 94. Tande videyo a zanmi m silvouplè 94 ki son trè bèl konminezon epi 04. Ebyen 04 sa zanmi m wè si yo pa ta bay 04 pou sware a ebyen m panse li pwobab pou yo ba nou 65. Pou ki rezon m vin avèk 65 sa? Si yo pa bay 04 li pwobab pou yo ba w 65. Paske la, lè w al la, ou wè yo kole w 05 pa 53, ebyen zanmi m, 65 s on boul dife pou sware a, plis sitou nan Florida. Paske 05 pa 53 ta sipoze ban m 65 manke, pa gen manti nan sa. E nou gen 28. 28 sa ta sipoze ban nou 04. E la a, m oblije di nou si yo pa ban nou 04, li pwobab pou yo ban nou 65. Èske w konprann? Epi nou gen 94 tou ki trè trè pwisan. Ou kapab wè kisa nou fè avèk 94. Ebyen nou pran 94, nou marye l pa 04. Epi nou pran 94, nou marye l pa 96. Paske 96 sa zanmi m, s on boul dife l ye, s on boul ki ta sipoze kraze bank pou sware a la. Ebyen, si 96 ta dwe kraze bank, swa ke l kraze bank ak 94 oubyen avèk 66 kòm boul pen. M pa al dèyè 11, poukisa? Paske 76 sa zanmi m, li ta sipoze ban mwen 66. E lè nou gen 61 ki se sekans de 66, sa vle di nou kapab wè 66 se yon trè trè bèl konbinezon. Ann avanse, men kisa m ta vle fè. Si se mwen ki t ap tire bòlèt la, e sa k fè m di yon moun, lè w ap jwe avèk yon amatè zanmi m, lè l rate yon tiraj, pa panse ke sa l ap fè a se fè l pa ka fè l, se konnen l pa konn fè l. Sa kab rive w fèk tonbe sou chanèl la zanmi m, ou poko konnen nou, ou poko jwe ansanm avèk nou, ebyen w fèk abòne epi w wè w rate tiraj sa epi tèt ou cho, ou panse ke bagay yo se konsa, konsa, konsa. Non, bagay yo pa konsa, konsa, konsa zanmi m. Si se mwen ki t ap tire bòlèt la, m p ap ban n manti, chak jou m t ap fè n genyen. E m garanti w pa gen yon amatè ki ka ba w, ki ka garanti w tou, ke l ka fè w genyen chak jou nan bòlèt. Non, bòlèt la pa konsa zanmi m. Li t ap twò fasil. Ebyen, ou wè si se mwen ki t ap tire bòlèt la, m t ap fè l pou tout moun. Ou wè New York, m t ap jwe New York la konsa zanmi m. M t ap jwe New York la konsa. Si se mwen ki t ap tire l, m t ap jwe 796. M t ap jwe 66 epi 94. Si se mwen ki t ap tire bòlèt la. Oubyen m te jwe l 794, 96, 66. Sa se 66. Si se mwen ki t ap tire bòlèt la, m t ap tire l konsa. Men e pa mwen k ap tire bòlèt la. E pou Florida, m t ap jwe konsa zanmi m. Si se mwen ki t ap tire bòlèt la. Florida. Florida m t ap jwe 742. Ou kapab wè m te pase 42 maten an kòm boul ki trè trè pwisan. Ebyen m t ap jwe avè l epi m t ap pran 65 kòm dezyèm lo. Epi m t ap pran 04. Oubyen m te pran nan plas 04 la, m te ba nou 38. La m panse tout moun t ap jwenn pou sware a. Si se mwen ki t ap tire l. Men se pa mwen k ap tire bòlèt la zanmi m. Se pwobabilite m ap chèche pou nou. Èske w konprann? Se pwobabilite m ap chèche pou nou. Si se mwen ki t ap tire bòlèt la, jan w wè m afiche l la, se konsa m t ap tire l pou sware a. 796 66 94. M p ap ba w manti. Epi w wè kòman m al mare yo la? Tèlman boul sa yo pwisan. Se tèlman boul sa yo pwisan. Men sistèm k ap kraze nou nan bòlèt la, se kesyon depi w jwe boul sa, li gentan gon kominike, li gentan gon kominikasyon avèk tout moun ki jwe l. Sa vle di lè boul la vann twòp zanmi m, m p ap ba w manti, l difisil pou l sòti, e sa k fè w di kounye a nan moman sa yo depi w wè yon boul cho, ou pa bezwen pran chans ou al jwe l e kòve k ap fèt, èske w konprann? Paske sistèm makina sa, machin sa ou wè y ap vann bòlèt la zanmi m, sa e kraze l kraze n, e vini l vini pou l toufe n, èske w konprann? Ebyen, pou sware a la m p ap ba w manti, men 3 grenn boul ke nou pase, kòm boul ki trè pwisan pou sware a. Ebyen, n ap di tout moun mèsi, pran chans nou konsa pou sware a, paske nou konnen sa l ye deja, zanmi pa nou, Super Wa Loto, fanmi pa nou, ebyen m toujou la, m toujou la, m toujou la, m p ap lage zanmi m, nou p ap fè lach, nou p ap fè bak, paske nou pa ka garanti w ke n ka fè w genyen chak jou zanmi m, men nou ka garanti w ke ou pa ka an defisi. Nou ka fè sa. Ebyen pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la zanmi m, abòne, like, pataje, se sèl fason ke ou kapab ede nou. M ap ba w yon ti zoom zanmi m. Nou ba w yon ti zoom sou maryaj ki pwisan pou sware a. E la, nou ba w yon ti zoom sou 3 grenn boul ki pwisan pou sware a. Dat la se 30 mas 2023. Si se mwen ki t ap tire l, m t ap tire l konsa. Swa m tire l 796 oubyen m tire l 794. E pou Florida, m t ap tire l 742. Pa gen manti nan sa. Èske w konprann? Ebyen, se la nou kanpe pou sware a. N ap di tout moun mèsi. Se te yon plezi pou m te pote videyo sa pou nou. Malgre maten an la, mwen pase mal nan bòlèt la. M pase mal, men kanmenm, nou jwenn pwobabilite nou pote l pou ou pou sware a. Jwe ak konfyans, aswè a la ap gen kichòy, nou mèt kwè m.